di ok, Steve Bryan epi Andy Beat, mesye sa yo ki pase de prezantasyon, medam e mesye, ebyen m panse ke se yon lòt bagay wi, avèk vèsyon sa. E a chak fwa ki se yon trè trè bèl vèsyon de Charlin Bateau ki fè yon siksè fenomenal, medam e mesye. Men kanmenm mesye a li menm ki kwè ke vrèman li enpòtan pou ke gen yon remiksaj ki fèt avèk mizik sa a. Kanmenm gen atis ki te deside jwe sou mizik sa a vrèman. Se yon trè trè bèl vèsyon. Si nou vle pale de Steve J. Bryan, si nou vle pale de Andy Beat, e y compris Joker, ki te fè yon bèl pase nan Team Lòbèy, nan kanaval, medam e mesye. Vrèman se yon bagay ki nòmal, m panse ke avèk remiksaj mizik sa, m panse ke se yon lòt bagay ankò, se yon lòt bagay avèk mizik sa ki se, a chak fwa ke Charlin Bateau te fè tout sa ki depann de li, tout sa ki depann de li, medam e mesye, pou ke mizik sa li menm li te arive nan zòrèy tout moun, e tout moun te aksepte l, tout moun te apresye l tou. Men kanmenm, yon atis, ou mèt si e sèten, yon jou tankou jodi a ke tout bagay gen pou l chanje pou ou. Se pa tout moun non ki wè l konsa. Men mwen menm mwen wè l diferan. Se pa tout moun ki wè l nan fason ke m wè l la. Paske gen moun ki ap pase, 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 pase manti. Yo pa janm ka rive kote ke pou yo rive a, men kanmenm, mesye sa ki te fè yon bèl pase avèk Sanwont, mizik de la formation Relax Compas. Vrèman gen anpil moun ki te dekouvri talan mesye sa. Men sa pa t anpeche ke mesye a li menm li te rantre dirèkteman nan solo, paske li gen pwòp estil li, pwòp fason ke li menm li kapab vann tèt li, medam, mesye. M panse ke se trè, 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 trè efikas, trè efikas pou mesye sa ki se Charly Bateau. Tout moun konnen kòman sa te ye avèk Guy Wewe Radio a. Si m ta vle rantre dirèkteman la, paske se te, m te ka di l konsa, byen ke m pa bay l anpil enpòtans, paske si ou nan yon entèvyou, w ap entèvyouve vrèman, gen anpil kesyon k ap vini. Men, avan ke ou menm ou rantre, gen de kesyon ou pa dwe sipoze mete yo an pratik oubyen an aplikasyon. Se ou menm avèk animatè la ki pral konnen pou di bon, e si m pral fè entèvyou, gen de kesyon ou pa dwe sipoze poze m li, ok? Pa gen asòti de la, men malerezman, pa t gen sa, pa t gen sa ditou. Epi, ou te jwenn Charly Bateau ki te kite plato Guy Wewe Radio a. Malerezman, li te retounen ankò. Li te retounen, men tout moun konnen kòman sa ye. Avèk Roody Roodboy, te gen pale anpil, pale, pale, bif. Men pou kounye a la, m panse ke se yon lòt bagay, medam, mesye. Ebyen, mesye a pa t deside pale sou do. E di ok, Steve J. Bryan epi Andy Beat, mesye sa yo ki pase de prezantasyon, medam, mesye. Ebyen, m panse ke se yon lòt bagay, wi, avèk vèsyon sa. E a chak fwa ki se yon trè trè bèl vèsyon de Charlin Bateau ki fè yon siksè fenomenal, medam, mesye. Men kanmenm, mesye a li menm ki kwè ke vrèman li enpòtan pou ke gen yon remiksaj ki fèt avèk mizik sa a. Kanmenm, gen atis ki te deside jwe sou mizik sa a vrèman. Se yon trè trè bèl vèsyon. Si nou vle pale de Steve J. Bryan, si nou vle pale de Andy Beat, e y compris Joker, ki te fè yon bèl pase nan Team Lòbèy, nan kanaval, medam, mesye. Vrèman, se yon bagay ki nòmal. M panse ke avèk remiksaj mizik sa, m panse ke se yon lòt bagay ankò. Se yon lòt bagay avèk mizik sa ki se, a chak fwa ke Charlin Bateau te fè tout sa ki depann de li. Tout sa ki depann de li, medam, mesye, pou ke mizik sa li menm li te arive nan zòrèy tout moun, e tout moun te aksepte l, tout moun te apresye l tou. Men kanmenm, yon atis, ou mèt si e sèten, yon jou tankou jodi a, ke tout bagay gen pou l chanje pou ou. Se pa tout moun non ki wè l konsa. Men mwen menm, mwen wè l diferan. Se pa tout moun ki wè l nan fason ke m wè l la. Paske gen moun ki ap pase, pase, pase.